Gen yon fanatik ki al pou Jenny Queen, li fè Queen nan konnen se Fedna ki gen yon nèg nan men l, yon bo gason anpil, mwen ta gen li m tap santi map viv, Ricardo lèd twòp humm, depi aprè ti tèt bagay la fin pase a se kounya fanatik yo wè Ricardo lèd tandiske oparavan li pat lèd nan je yo, antouka se konsa fanatik yo tap pale, nou gen pou nou wè sa kap pase dèyè ti tèt pòs sa, yo fè konnen se Fed ki gon ti diri 100 pay nan menl, se Fed ki gon bèl gason nan menl, Queen nan li menm li pa gon bèl gason nan menl, ebyen Queen nan li menm li pat chita gade moun sa nan yeux, li pat chita ret ap gade kòmantè la, li te reponn li jan Queen nan reponn li an la, humm Queen nan frapel trè di ansanm avèk repons lan e repons sa ap fè zen an kontinye pwolonje, humm byen ke se pa sa m te vle, se pa sa m ta renmen fanatik yo menm ap atake yon bò, men lè w atake Queen nan konsa Queen nan menm depi l santi pawòl la pike l, l ap reponn ou. An nou al gade sa k ap pase dèyè ti tèt repons sa Queen nan te lage a. Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sak pral gen la pral gen zen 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 pral gen zen. Hello hello mes amours, kijan nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m tounen avèk yon lòt ti videyo pou nou. Avan menm ke m antre nan videyo, m ap remèsye tout ansyen abone m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abone yo, welcome. Pa bliye kontinye abone, like epi pataje. Banm kite nou a intro a pou n kapab antre nan videyo a tou dwat. Yo rive nan yon stad kounya yo pa respekte atis yo ankò, yo pa respekte pèsonalite aktris yo ankò. Depi aktris yo ta gen malè fon mal pase, ebyen fanatik yo kounya y ap sal ou, y ap di w vye pawòl ki pa menm sanble w. Gen yon fanatik ki di Queen nan, m ta fè w mouri a, pou l pa ka itil ou anyen. De bebe w fè nèg la lage nan men Fed ap jwenn jistis li e Strong gen pou lavi l pase mal. Se konsa fanatik sa te tèlman fache, l te tèlman enève, epi l t ap joure Queen nan, li fè Queen nan konnen ke lavi Strong gen pou l pase mal. Epi lòt la rete l di, gade lè w a mari moun yo, Antouka se konsa fanatik yo menm, yo t ap sal ti malerèz la, ni mesye a tou. Tou lè de vin sanse pèdi valè devan fanatik yo, paske fanatik yo menm se vye pawòl y ap di, se joure y ap joure moun yo. Kounya moun yo vin sanse pa gen respè nan je yo. Gen yon lòt moun ki di, moun a moun pa moun a w madanm. Sa se yon moun Okap k ap pale, l fè konnen ke moun nan pa pou ou. Epi gen yon lòt moun ki di, chèche yon lòt nèg pou fè vi w, bay Fedna chans li, li gen pitit a moun nan, li pa avè w, se yon gwo bagay. Moun sa menm nan li bay Queen nan yon leson, l fè l konnen ke lè w gen pitit avèk yon nèg, lè l pa ansanm avèk ou, sa se yon gwo bagay. Se konsa moun sa li menm li reflechi, gen lòt moun ki pa reflechi konsa. Èske lè w fè pitit avèk yon nèg depi l pa avè w, ou pa manje, ou pa bwè, ou pa dòmi pitit, ou pa viv? Se konsa fanatik sa li menm li t ap pale, petèt sa se opinyon pa l, se konsa l wè lavi a, se konsa l panse li menm si l gen yon pitit a yon nèg depi nèg la ale kite l, bagay yo genlè p ap bon pou li, li p ap janm met fanm nan fanm li pou l ta chèche viv, pou l ta chèche fè konnen ke li se fanm li menm. Ebyen fanatik yo se konsa yo menm yo t ap pale toujou, manman koze a la, fòk nou pran san nou pou nou antre nan manman koze a, fòk mwen menm pran tan m pou m ba nou manman koze a, se mwen k ap ba nou manman koze a. Pandansetan kòmanse like, kòmanse kite kòmantè pa w. Gen yon moun ki di mwen rayi Ricardo menm jan li vakabon nan seri yo se konsa li ye nan reyalite. Èske se vre? Gen yon lòt ki di yes. Tout sa ou di yo se vre, li se yon vakabon fini. Li tou lèd mezanmi, genlè se kounya moun yo wè Ricardo lèd. Se kounya moun yo fenk konn mo lèd sa mesye. M pa t janm te konn tande moun yo ap di Ricardo lèd, men depi aprè ti bagay sa fin pase a, Ricardo vin lèd nan je tout fanatik. Tout fanatik ki te pou li yo kounya, li vin lèd nan je yo. Ebyen sa k te vrèman fan yo pou Ricardo la? Li toujou bo gason nan je yo, men kounya la, ta sanble Ricardo se nèg ki pi lèd sou planèt la, ta sanble li se nèg ki pi lèd nan sinema ayisyen, paske fanatik yo vin tèlman rayi l, tout mo sanble l, tout sa k pa pou li se li y ap ba li kounya, tout. tach ki pa sanble l. Se li y ap mete sou do Ricardo kounye a, poukisa? Poutèt erè sa ke l fè a. Èske se premye fwa moun ap fè erè? Nou pa konnen si se premye fwa. Enben si se premye fwa, fè m konnen nan ti tèt kòmantè la. Gen yon moun ki di, moun k ap joure l yo, ala n renmen antre nan afè moun. Se feyton yo ba nou gade, fè kòmantè sou feyton an nou fini. Vi prive yo pa gade nou. Aprann respekte afè ak espas pèsonèl moun. Al okipe zafè pa nou humm. Se konsa yon fanatik li menm li tap pale, li fè konnen vi prive pa moun yo pa enterese nou just yo ba nou gade feyton, gade feyton, kòmante e sèlman sa ki enterese nou men vi prive moun yo, fèmen je nou nan vi prive moun yo, zipe bouch nou nan vi prive moun yo. Epi gen yon lòt moun ki di Strong byen pase papa Wout kap fèl dòmi nan humm se konsa Yon fanatik li menm li fè konnen kote Strong ap byen dòmi an, wout li wè k ap fè l pi byen dòmi an, se la l ale, se la l pase, se la l chita, se la l pran tout tan l paske nan wout sa li pi byen dòmi ke nan ansyen wout la. Se sa fanatik la fè konnen. Men l devan je nou, se pa mwen k ap di, se pa mwen k ap voye vòt mwen. Antouka, Fanatik yo manyè poze nou respekte vi prive moun yo ok bagay la gentan fèt li fèt nèt li fèt li fèt nèt nou pa di li pap defèt men li gentan fèt li fèt nèt men lè bagay sa ta defèt ap gen rèl ap gen rele ap gen griye dan humm se pa sa nou ta swete men ou konnen Moun nan chwazi moun li vle moun nan renmen moun li vle menm jan moun humm mwen menm kwè m ka di tout pawòl sa yo banm di sa m wè yo pito pou yo pa di Juliette te di se sa m wè yo se yo m ap di sa ki ekri yo se yo m ap li pou nou pou nou tande zòrèy nou byen ouvri zòrèy nou pou nou tande oubyen kale je nou pou nou gade ti tèt kòmantè yo gen yon lòt moun ki di Se Fedna ki gen yon nèg nan men lion bo gason anpil mwen ta gen lion m tap santi map viv Ricardo lèd tròp epi Queen nan di bon sa w vin pè di la nèg lèd sa se pa fanm kap okipe l tande se gason ki rele gason li ye yo voye w mwen wè w vin humm la heey Queen nan pale di wi la li fè konnen li menm Strong se pa li kap okipe Strong se Strong kap okipe l paske Strong se yon gason tout bon se yon gason ki pa met pantalon l pou bèl twal se yon gason li menm ki met pantalon l antanke gason. Se sa Queen nan fè moun sa konnen. Pa vin anba pòs li, pa vin veye nèg lèd sa ke wap pale a. Nèg lèd sa ke wap pale a li menm, se li menm kap depanse pou Queen nan. Sa vle di Queen nan la li tou fè konnen ke se Fedou kap okipe Lion. Sa vle di la, ou menm pa vin pale anba ti tèt pòs li a, li menm li fè w konnen nèg lèd sa ke wap gade la, ke nou bay tach sa, ke nou bay non pote a, nou bal sinyati sa, ebyen li menm li fè w konnen se yon gason tout bon ki la, se li kap okipe l, se li kap swen l, men se pa Queen nan kap swen Ricardo, se Ricardo li menm kap swen, sa vle di Ricardo li menm antanke gason, li fè prèv de gason li, li respekte non gason sa ke li genyen an, li pa mete l tankou fanm devan Jenny Queen, li fè otonòm tèt li, li fè tèt li rele gason, e l son gason tout bon, se sa Queen nan fè konnen. Sa vle di moun sa, ou pa ta dwe janm kòmante anba ti tèt pòs Queen nan, ou pa ta dwe janm ap swiv Queen nan, ou menm ki te nan, ki ta nan plas Queen nan la, epi w ta tou retire tèt ou. Gen yon lòt ki di, woy! Jenny vòlè nèg Fedna poukisa w fè sa sa se wont tifi a gen 2 pitit ak mari l ou fè sa humm fanm banm depi antouka sè se ou menm ki konnen mwen fanm pa banm depi gen yon lòt ki di bèl fanm kreyòl ou pran mari Fedna si l bon pou ou wa wè l ou pa konn sa yon fwaye sinifi se sak fè ou fè sa wi antouka. Tout moun konn sa k sinifi yon fwaye. Si yon moun pa konn sa k rele yon fwaye, sèke moun sa pa moun ditou. Menm yon timoun konn sa ki yon fwaye. Antouka mezanmi, nou sispann avèk bagay sa. Paske se nou menm ki kontinye ansanm avèk zen an. Fanatik yo pa janm bliye. Mezanmi, humm, fanatik yo pa janm bliye non. Fanatik yo rete la nan kò ti malerèz la. Yo rete la nan kò mesye a. E nou wè yo pa okipe nou. Nou la n ap pale nou la nou fè bagay sa humm antouka mwen sim te queen nan sim te strong m tap ba nou leta malerezman nou twòp nou twòp li pap konn kiyès poul bay leta kiyès poul pa bay leta nou prèske rann lavi moun yo enposib pandan ke nap rann lavi yo enposib yo menm yo fèmen je sou nou yo ouvè je yo sou lanmou youn pou lòt yo fokis nan sa yap fè se travay yap travay yo pa okipe nou yo kite nap pale pandan nap pale a nap jwenn kèk grenn fanatik tou kap vin derespektan. derespekte nou, k ap vin joure nou pou moun ke nou pa menm konnen, pou moun se entènèt ki fè nou wè yo, se sou YouTube nou wè yo, se sou Instagram nou wè yo, nou pa menm konn moun yo menm fas a fas. Alevwa pou nou ta menm ap vin joure pou yo la. Antouka, se konsa fanatik yo menm y ap pale, y ap kontinye joure paske pou fanatik yo, zen sa p ap janm fini. Zen an ta gentan fini deja, men se fanatik yo ki koz, se fanatik yo ki kenbe zen sa toujou, ki fè zen an li menm li poko ka fini. Si w te rive jiske la nan videyo a, pa bliye ba videyo a yon like, kite yon kòmantè pou mwen epi pataje li avèk yon lòt zanmi. Epi tou n ap ret branche pou yon lòt videyo. Tchaw!